Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Nou tout konnen Ayiti bezwen ranfòse l pou kalifye pou koup du mond 2026 k ap vini la. Mwa jen sa, seleksyon nasyonal la pral jwe premye tou eliminatwa koup du mond yo, kote li nan menm poul ansanm avèk Aruba, Barbad, Curaçao epi Sent Lisi. Fòk omwen li fini dezyèm poul sa pou l ale nan pwochen tou lan, li menm k ap pi difisil paske li reyini top 12 ekip Karayib la lè w retire Meksik, Etazini ak Kanada paske yo menm yo kalifye dofis. Seleksyon nasyonal la ap gen anpil travay nan men l e fòk li gen yon ekip konpetitiv ase pwofesyonèl pou asire kalifikasyon l pou koup du mond sa. Enben jodi a nan videyo sa, m vin prezante nou yon jwè k ap jwe nan Serie A e ki dorijin ayisyèn. Li kapab ede nou batay pou kalifikasyon koup du mond lan e se pa yon jwè ki pral fè stil sou nou. M ap envite nou rete jiska lafen pou n konn idantite jwè sa. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout rezo sosyo yo, sa trè enpòtan pou nou, pou n ede platfòm lan avanse. Jwè sa ap jwe nan Serie A, li dorijin ayisyèn e l trè atache a peyi a. M pral di nou poukisa. Non li se Emile Conradson Séide. L ap jwe nan ekip Sassuolo a nan Serie A a. Li fèt 3 septanm 2001 nan peyi Nòvèj, men apre sa li ta pral demenaje vin viv ann Ayiti. Li pase nan akademi foutbòl Champion FC ann Ayiti e aprè 12 janvye 2010, li ta pral retounen an Nòvèj. Manman l se Ingvild Conradsen Seid, yon Nòvejyèn ki responsab yon òganizasyon ann Ayiti, yon òganizasyon imanitè, e Emile toujou ede manman l avèk pwojè sa. Dener Ceide ki nan gwoup Zafèm lan, se tonton Emile. Donk m ap montre nou jan Emile gentan enplante avèk kilti e nasyonalite ayisyèn nan. Se p ap yon pwoblèm pou l vin jwe pou seleksyon nasyonal la, daprè mwen, si l jwenn yon konvokasyon kounya pou l vin ede seleksyon an goumen pou kalifikasyon koup du mond 2026 lan, l ap aksepte l. Depi nou vann yon bon pwojè epi nou fè bagay yo pwofesyonèl. Sezon sa, Emile jwe 11 match nan Serie A, men l pa yon titilè endiskitab anndan ekip la. Ekip li a relege nan Serie B a, donk m panse si li rete anndan ekip la, kwè nan pwojè pou yo remonte a, l ap tounen yon jwè enpòtan anndan ekip la paske y ap ba l plis tan de jeu e l kapab fè yon gwo sezon ane k ap vini an la. Se depi kounya pou n kòmanse prepare teren an, prepare dosye, prepare paspò pou li, pou l te kapab vin jwe nan seleksyon ayisyèn nan. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa, èske nou panse Emile s on bon pyon pou seleksyon nasyonal la, èske l kapab ede Ayiti kalifye pou koup du mond k ap vini an la? M ap tann avi nou yo nan kòmantè yo. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, abone a chanèl la pou n pa rate pwochen videyo nou yo, aktive klòch de notifikasyon, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.